Bonswa, salut, ban m di salut a pito, paske pou nou pa, pou nou ka yon ti jan plis dirèk. Vwala, m panse nou tout nou byen, gras a Dye, m panse ke nou tout, Bondye ap gade nou jiskaske ou tonbe sou videyo m nan. Vwala, jodi an se yon si bèl videyo ke n ap fè. Pa bliye ke ou sou chèn Wayòm Dijital la. Si toutfwa w ap gade videyo sa, ou poko enskri nan chèn nan, abòne a chèn nan, silvouplè, fè l, paske chak jou Bondye mete, chak jou Bondye ban nou fòs, nou mete yon nouvèl videyo deyò. Pa bliye wòl nou se kisa? Se montre Ayisyen sa k rele marketing digital d'affiliation. Nou genyen 2 gwo sit ke n ap fè kòb. Pardon. Premye sit lan, li mande yon ti, lè m di eksperyans lan, jis ou konnen plis de sa w pral fè a. Tankou, kreye sit wèb, si w ta renmen kreye sit wèb, si w ta renmen kreye aplikasyon, si w ta renmen kreye sa yo rele kou an lin, si w ta renmen fè yon pakèt bagay nan kesyon marketing digital, nou prezante w yon gwo sit ki se pi gwo sit nan kesyon marketing digital d'affiliation dans le monde entier, ki rele Bidroll. Ban m prezante w li la, men ni la, men ni la. Donk, avèk sit sa, ou kapab fè 600 a 1000, 2000 dola le mwa. Menm si l pa ouvè, pa gen pwoblèm, se prezante m ap prezante w li touswit. Kounye a la, kontakte nou, nou toujou mete anpil videyo sou wè, sou sa. Imajine w la, gade pou wè, m mete l an fransè pou nou. Pou kapab konprann ni. Men gade byen, sa se premye sit lan, m ap di w. Alò, vwala, ann ale pou nou wè. Bidroll avoir les meilleurs outils génère de meilleurs résultats. Promouvoir votre entreprise avec constructeur. Constructeur. Imajine w, si w se yon moun ki bezwen fè yon biznis. Fè yon biznis lan, w ap bezwen sa yo rele, w ap bezwen sa yo rele, w ap bezwen sa yo rele website, w ap bezwen sa yo rele magazen an lin, w ap bezwen sa yo rele aplikasyon, w ap bezwen sa yo rele email marketing, w ap bezwen sa yo rele e-learning, e-commerce, ebyen Bidroll se pi meyè platfòm nimerik, wè, la plateforme de marketing numérique et de commerce en ligne la plus complète et la plus puissante jamais créée. Donk, w ap gade pou wè, Bidroll ba w 7 jou gratis pou enskri ladan l, pou kapab wè tout bagay ki gen anndan l yo. Epi, apre 7 jou sa, si w vle, ou pa enskri nan 7 jou a avèk kat de kredi, lè w fin wè apre 7 jou sa, ou wè tout sa ki nan sit lan, men lè w chwazi enskri. Jan m di la, lè w fin enskri, nan la w ap itilize Bidroll pou antrepriz ou, w ap kreye website, paske anndan Bidroll, ou kreye otan de website ke w vle. Ok? E nou genyen yo nan pakèt videyo ke nou genyen deja. Pardon. E lè w refere yon moun Bidroll, ebyen, ou fè mas lajan. Donk, non sèlman ou itilize Bidroll lan pou fè antrepriz pa w, pou jere antrepriz pa w. Imajine w, ou gon lekòl, m pa konnen sa w genyen an, w ap jere antrepriz ou avèk Bidroll, ebyen li peye w ankò pou lè ke ou refere moun li. Sa se ti entwodiksyon m t ap fè de premye sit ke m fè kòb la. Kounye a nou pral rantre danble nan dezyèm videyo, nan videyo ke n bezwen fè jodi a. Se kisa l ye? Mezanmi, jodi a, mwen depoze 300 dola ameriken nan kont Bidroll. W ap gade pou wè saldo de depósito, ki siyifi an fransè, saldo de dépôt. Vwala, menm si w wè li an fransè, an espanyòl, pa bay tèt ou pwoblèm, ou kapab jis tradui l. Bòn nouvèl ankò, yè ki te, jodi a 14, yè ki te 13 out 2019 lan, administratè sit PubliPaid lan te fè yon live, li di ke pwochènman pwal genyen sa yo rele aplikasyon PubliPaid, pwal genyen sa yo rele PubliPaid nan tout lang, w ap jwenn li an fransè, an anglè, nan tout lang ki egziste. Anpil travay ap fèt. Vwala. Poukisa m fè ti videyo sa jodi a? Yè mwen te retire 10 dola nan PubliPaid. Bon, m te nan lari, m pa t gentan fè videyo a. Men m pwomèt nou, lè m ap fè videyo, lè m ap retire kòb, m ap fè li sou laptop lan, lè m lakay mwen, yon fason pou kapab wè l. Ok. Gade la pou wè, yè m retire 10 dola epi men sèl jodi a, m gentan gen 5 dola. Pa bliye, PubliPaid se yon sit kote ke ou fè kòb, lè w non sèlman ou gade anons, dezyèmman, w ap gade la, ou gade anons, non sèlman, epi lè fini, ou kapab refere moun ni lè moun yo fè klik yo ba w yon komisyon. Pa bliye se menm kesyon marketing digital d'affiliation an. Epi li ba w yon lòt privilèj ankò, lè w depoze kòb li ba w 5 pousan de komisyon. Imajine w la, m depoze 300 dola, epi yo ban mwen 15 dola. M te genyen 0,50 paske avan yè, mwen te depoze 100, 150, 150, 150, wi. Sa vle di se li k ap travay la. M esplike tout sa yo nan videyo avan. Jodi a m depoze 300 dola ameriken, touswit yo ban m 15 dola, padon, benefis. Vwala, m pral montre w, pa bliye, m fè depo, m fè depo, m fè depo deja, kòb m ap travay. Alò, m tèlman se yon moun ki anbisyez, m depoze plis jodi a pou m kapab genyen plis kòb. Donk, nan 3 mwa ankò, m ap tire tout kòb mwen nan 3 mwa ankò. Anviwon sa fè m depoze, avan m te depoze 70 dola nan PubliPaid, m gentan tire 10 dola ladan l, yè m retire 10 dola. Avan yè mwen depoze 150, an kesyon de 100, 220, 220, m gentan tire 10, m te kapab di 210, plis jodi a fè m depoze 515 dola ameriken. Kòb mwen genyen m sere, m pran l, m fè l travay. Donk, m di w sa nan fason pou pa pè, pou pa krent depoze kòb nan PubliPaid, pou se yon sit ki si, lè w met kòb ou ladan, non sèlman yo ba w pousantaj, aprè ou fè l travay, epi ou fè plis kòb. Vwala. Si w gen kesyon, lage l nan kòmantè la. Pa bliye lòt bagay mwen di w ankò. Lè w ap enskri nan PubliPaid, si w pa genyen paspò oubyen yon kat elektoral, si w ap viv nan peyi etranje, ou pa gen yon kanè cédula, ou pa gen yon rezidans, pou verifye kont ou, ou p ap ka rantre nan PubliPaid, mezanmi. Paske yon fwa w enskri, l ap mande w pou verifye kont ou. W ap gade pou wè la, gen usuario verificado ki siyifi, mwen menm mwen verifye. Vwala. Donk, la wè la m gen 5 dola, yè m pa t gen menm paske m te retire 10 dola, gade jodi a m gentan gen 5 dola. Donk, kote m te fè yo voye kòb la pou mwen sou kont an bank mwen, e tou sa. Vwala. Jodi a m te voye 300 dola, yo ban m 15 dola, m pral montre w kijan m pral fè l travay. M prale nan Alquilar Referidos. Sa vle di m pral lwe refè. Lè m Alquilar Referidos lan, m ap klike sou li. Se yon seri de moun mwen lwe. Moun sa yo, y ap gade anons. Ok? Imajine w. Men li la. Ok, si se 10 moun mwen t ap lwe, m t ap genyen chak jou 12 santim pa mwa, 3,60 pou 12 mwa a, 43. Pa bliye, lè w Alquilar Referidos lan, se yon plan w achte pou 12 mwa. Sa vle di w fè kòb ou an travay. M pase etap sa deja, m fè sa deja, 50 dola. Lè w depoze 50 dola ou Alquilar Referidos avè l, ebyen pa jou ou gen 60 santim. Epi, pa mwa ou gen 18, ane ou gen 216. Vwala. Kounye a, lè w pou 100 dola, chak jou, 1 dola pa mwa, 36. Imajine w, sou 3 mwa, ou gentan 36 dola sa, 3 fwa 36, ban mwen 90 plis 12, gentan ban m 100, 102. Sa vle di, sou 3 mwa, ou gentan tire 100 dola plis 2 benefis. Pa bliye m di w se yon plan 12 mwa epi rès 9 mwa a, se benefis. Sa vle di pou ane a, ou fè 432 dola mwens 100 dola, ban mwen afè de 332 dola ameriken. Etan done ke m sot montre w, m genyen yon kesyon de 315 dola sou kont mwen, m pral fè sa. Kijan m pral fè l? M pral klike la. M ap gen chak jou 3 dola 50, pa mwa 105 dola, pou ane a 1200 dola. 1260 dola ameriken. Pa bliye m di w sou 3 mwa a, imajine w si chak mwa m gen 105 dola, miltipliye l pa 3, 3 fwa 100, 3 fwa 115, 3 fwa 105 ban mwen 315, sa vle di sou 3 mwa m ap retire, m ap benefisye, m ap tire 300 dola m nan plis 15 dola benefis ankò. Donk, m desann ankò. Si m te depoze 500 dola, men sa l t ap ye. 1000 dola, men konbyen. A vle di, lè w nan Publipaid, ou depoze kòb ou fè 400 pousan benefis. Ou al gade pou wè, m gen 300 dola sou kont mwen, m pral Alquilar Referidos. M klike la, klik. L ap mache. Pa bliye m gen 315 dola. Ou al wè. 300 dola ap prale, 15 dola ap rete. Epi entèlijan ke m ye, m pral pran 15 dola, m ap pran 10 dola ladan l, epi m ap fè l travay ankò. Ann ale, ann gade pou n wè. Vwala, ban m gade si m ap grava l. M panse wi m ap grava l, m ap gade. Vwala. Ann ale pou n wè. Yo di m pou m kontinye, m kontinye. Ann ale pou n wè. Fò toujou verifye pou m wè si m ap grave. Ah. N a ale pou n wè. Ya. M gen pwoblèm entènèt. Vwala. Jan nou wè l la, nèt mwen te yon ti jan bagay. Touswit nou wè, m chanje an manm plata. Sa vle di nivo m gentan vin wo kounya. M pral montre w sa ke m sot fè a. Pou m kapab verifye sa m sot fè a, kot kòb mwen ale a, m pral la. M pral la, ou pral wè kot 300 dola m nan ale. Jis, vwala. Wè, jodi a, 300 dola aprobado, m apwouve. Chak jou m ap gen 3 dola 50. Ok? Donk, se konsa. Se konsa. Donk, kòb m ap travay. Wè, fè an total m genyen 60, 70, 70, 170, e 220, 520 dola. M depoze nan Publipaid. Sa vle di, m kwè ke ou p ap ni pè, ou p ap ni krent pou depoze kòb nan Publipay, paske mwen m depoze de 7 a 8, m depoze 520 dola nan Publipaid. Pa bliye m di w m gentan tire. M gentan tire 10 dola ladann. Donk, mezanmi moun yo, m pa konn kisa n ap tann, Ayisyen yo ki ka di, woy, mwen pè, mwen pè Publipaid, mwen pè, mwen pè, blablabla, blabla. Epi, yo ret la, kòb ap fèt, yo pa kapab, yo pa vle fè kòb. Ou konprann? Donk, m mete videyo sa la. Kounye a la, wè lè sa m pral fè la? Pa bliye la m te di w m gen 15 dola ki rete. M gen 15 dola ki rete. Epi, m pral fè kòb avèk sa ankò. M ap fè la. Ok, m pral akilal referidos ankò. Ok. M pral fè 10 dola. Sa vle di, avèk benefis lan, wi, avèk komisyon an, wi. Sa vle kòb sa, e benefis, wi. A menm benefis la, mwen pral fè kòb avè l. M klike la ankò. Piga nèt mwen fè menm bagay la ankò, non. Vwala. Ok. Ann ale. Ok. Epi ou desann la. Gade sou telefòn ou tou. Ou fè continuar. Ok. Ou fè, aya, l ap mache. Ya. Vwala. Donk, vwala. Wè, m pral montre nou, nan la pou m verifye sa m sot fè a. M prale la. M prale la. Vwala, wè. 25. Sa vle di, an total, wè la, men 300 dola, men di la, w ap pral wè, m rete 5 dola. Pwomèt nou, pwochèn fwa lè m ap retire, m pral retire, mwen vin fè yon bagay, m ap retire kounye a la pa 150. Pa 150 lan, m ap mete 100 dola sou kont an bank mwen, epi 50 dola pou m kapab mete ankò. Ou konprann? Sa vle di konsa, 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 kòb la ap travay, m ap fè plis. Pa bliye m di w sou 3 mwa, 520 dola wè m depoze la, m ap tire tout. E m ap montre w yo, m gentan tire 10 dola deja. Li sou kont mwen. Sa vle di, m pral retire pou plis kòb kounya, pou m kapab fè videyo a, pou m kapab montre nou. Kounya la, gon bagay. M al gade ki ran m genyen kounya. M al nan ran. Sa vle di nan tout moun yo ki ran m genyen kounya. Vwala, yo di m konsa, m genyen 1325 moun. M son bwonz. Bwonz lan, m ap genyen a 360 dola. 3 dola 60 pa jou, epi 173 dola pa mwa. Men se quelque chose, hein? Moun Ayiti yo, w ap gade videyo sa, li enpòtan. Ou ka kòmanse avèk 300 dola sèl. Pa bliye, ou ka enskri nan sit lan, ou poko depoze kòb pou ka konprann li. Ou jis ap li ti anons pou kapab konprann sit lan, byen konprann avan w depoze kòb, si toutfwa w ta gon dout. Ou konprann? Epi m la, m gen tout kontak mwen, ou kapab kontakte mwen, poze m kesyon, tou sa, se kòb k ap fèt, pa vre? Ti kòb sa w wè m gen la, se kòb mwen sere. Ou konprann? Epi kòb mwen fè nan lòt sit, m pran epi m mete li nan Publipay. Donk, si w gon kòb lakay ou, e m garanti w, si w gon kòb lakay ou, o, wè, sa m di la, ran m se plata, m ap fè 171 dola pa mwa. Ok, 340 dola. Non, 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 sa m di la. 171 dola pa jou. Pa jou. Si m pa twonpe m, bon m ale la pou m kapab montre nou. Èske se vre? Èske se vre sa m di an? Pa mwa. 136, ya, pa mwa. Pa mwa. Mwen byen eksplike sa m di an la. Pa mwa. Sa vle di, m gen, pa mwa, m ap fè de 171 a 340 dola pa mwa. Si w gen yon ti kòb sere lakay ou, olye w chita la, kòb ou sere, fè l travay. Mwen renmen sa m ta di w. Si w pa kwè m, m pa ka fè anyen pou ou ankò. Imajine w, dola monte, epi sa bèl lan, 10 dola m di nou m retire yè lan. Lè m t ap depoze l, m t achte 10 dola a a 6900 peso chilyen. Ok, 6900 peso chilyen m t achte l. Yè lè m ap retire l, m fè moun nan depoze l pou mwen a 7000 konbyen. Paske dola a te monte. Sa vle di, wè moun Ayiti yo, s on bèl negosyo, s on bèl biznis. M konseye w. Donk, mwen di w mèsi, ou t ap gad videyo sa. Pou jodi a, e sa m t ap montre w. Pa bliye, lè w depoze kòb lan, lè w akilè al refè lido sa jan w wè m sot fè a, se la kòb la ap monte nan saldo disponib yo. Lè w bezwen retire kòb ou, ou pral la, nan retirar. Pa egzanp, yè se la m ale, m al nan retire, epi m chwazi, m gade pou mwen, pa egzanp, moun sa, si m bezwen retire kòb, moun sa di m konsa, li bezwen depoze. Wè, retire a, se pou mwen, men depoze a, se pou moun nan. Donk, si m gen 500 dola ameriken, m bezwen retire l, m ap klike la, epi moun nan, m ap di moun nan, moun nan di m depoze en efectivo, e pa t ap bon mwen paske m ap viv Chili. Ok? Imajine w, bon, wè la, m pa wè moun ke m te ka retire kòb. Paske moun sa yo, se Ajantin, Ekwatè. Lè m, si m ap retire kòb, m pa wè moun ki vle depoze, ki an favè mwen. Sa vle di ka depoze sou kont mwen, moun sa yo p ap voye ban mwen pa MoneyGram, m ka kreye yon anons ki pou di, m bezwen retire tan kòb. Epi li pral parèt nan pati depo, depoze a. Wè? Lè w wè retire a, se moun ki vle depoze. Lè w wè depoze a, se moun ki vle retire. E lè w ap retire, ou chwazi metòd de pèyman ke w vle. Ou ka di moun nan depoze sou kont mwen. M pral montre nou kote ke m te retire 10 dola a. M di moun nan konsa, depoze l kòb mwen, m t al la. Vwala, sa se kòb mwen pran jodi a. retire an. Yè m di m retire 10 dola. M pral montre w kote moun nan voye kòb lan pou mwen sou kont mwen.